Yon gran salitasyon pou ou menm k ap gade videyo sa nan lè sa. Pa bliye ou sou chanèl Wilto Officiel. Chanèl sa ki baze sou teknoloji e artistik. Isi a se konesans mwen pataje. Tout moun ki deja ap swiv chanèl sa, se aprann y ap aprann. Alò sèl mwayen pou sipòte travay sa, se lè ke ou kite yon like, epi ou abòne avèk chanèl la, ou mete ti klòch la sou tout. Bravo, ou fè pati de moun k ap swiv Wilto Officiel, ou p ap rate okenn nan pwochèn videyo m ap poste yo. Alò m ap pase avèk objektif videyo a. 5 metòd pou ogmante kapasite telefòn ou. Mwen konn anpil nan nou gen pwoblèm sa, dèfwa menm aplikasyon nou pa ka telechaje. Ebyen mwen pote 5 metòd pou nou. Si nou pa vle itilize youn, nou ka itilize tout. Rapidman, m ap kòmanse avèk premye metòd la, ki se yon kòd w ap antre sou telefòn nan, epi w ap redemare l, epi kapasite a ap ogmante. Ou prale nan aplikasyon, ou konpoze nimewo a. Lè w rive, w ap antre kòd sa a ki se etwal, dyèz, 9, 9, epi 0, 0, epi w ap fè dyèz. Lè w fin fè dyèz, entèfas la ap moute konsa. Ebyen, w ap klike sou dezyèm nan ki se Delete Dumpstate Look 4. Lè w fin klike sou li, y ap di w fè oke epi w ap fè oke epi w ap redemare telefòn nan. Epi kapasite a ap moute. W ap wè kapasite a vin ogmante. Alò, telefòn mwen t ap ban m pwoblèm, se kòd sa a mwen te fè ki fè pwoblèm kapasite a te vin rezoud sou pa m nan. Se yon bon kòd, nou pa bezwen pè fè l. Alò, eseye pou nou wè. Epi n a di m si li mache. N ap klike sou delete la. Epi n ap fè oke. Alò, se yon sèl fwa ke yo bay pou fè l. Mwen m te gentan fè l deja. Depi nou fè fin. Dezyèm metòd la se itilize yon aplikasyon de netwayaj ou antiviris. Gen anpil aplikasyon nou ka telechaje tankou Clean Master, anpil aplikasyon antiviris. Mwen menm sa m itilize a se Security Master, paske li menm nou kapab mete kle sou aplikasyon yo avèk li menm tou. M pral sou li, m ap klike sou li. Vwala, l ap ouvri. Nou wè lè l ouvri, li gen plizyè faz ladan l tankou app lock, netwaye initil, tout sa. Sa vle di sitou nan netwayaj de notifikasyon an. Lè n klike sou netwaye de notifikasyon, nou wè. M ap klike sou netwaye mentnan, nou pral wè kijan l pral netwaye telefòn nan. Si nou fèk enstale l, n ap klike, epi nou prale la, n ap kwoche Security Master. Epi n ap klike sou otorize. La, l ap otorize. Epi n ap klike sou netwaye. Nou pral wè kijan n pral netwaye telefòn nan. Nou wè la, li gen 234 eleman endezirab a netwaye. Gen lontan m pa t netwaye telefòn nan, nou wè valè eleman ki te initil. Vwala nou wè. Ok, epi n ap tounen. Ok, twazyèm metòd la se siprime fichye initil ki toujou ap moute sou telefòn nan. Lè w rive, w ap klike sou stokaj entèn. Ok, la, toujou gen yon pakèt bagay k ap monte, k ap pran espas, ki se fichye kache yo. Ebyen, w ap chache yo epi w ap kapab siprime yo nan espas sa la. Pa egzanp, nou wè anba la, tout sa se sa k ap pran espas. Nou kapab koche yo, tout sa, nou wè, tout sa yo, yo pa itilize anyen nan telefòn nan. Se de fichye kache yo ye. Men fè atansyon, paske la gen fichye ka gen bagay enpòtan epi nou efase yo. Lè ke n ap fè sa, n ap chache, pa egzanp, LP, sa pa itil anyen. La, Zili, sa pa itil anyen. Tout sa yo. Ka gen plizyè lòt bagay ki monte, tankou data, tout sa yo. N ap efase yo, chache yo. Sa se fichye kache yo ye, yo pa itil anyen. Ok. Epi n ap klike, nou ka efase yo youn pa youn, oubyen nou klike, nou seleksyone, menm jan m fè a, epi nou siprime yo. Vwala. Vwala, anpil gentan siprime. Android, Android la menm toujou pran anpil espas. Ok, se jis pou m te montre nou. Vwala. Apre sa, lòt bagay ki toujou pran anpil espas ankò, videyo ke w ap resevwa, w ap pataje sou WhatsApp. Sitou sa w pataje, mizik. Defwa ou konn voye bagay la sou WhatsApp, ou anvwaye l ale, epi poutan, menm ke ou siprime l, li toujou rete sou WhatsApp la, li pran espas. Kisa w ap fè? Lè w efase l nan galeri, ou prale sou WhatsApp, fò w efase l tou. Si w pa efase l, menm ke w efase l nan galeri, l ap toujou rete nan kapasite telefòn nan. Ebyen, ou prale toujou nan fichye. La, menm vokal ke ou voye sou WhatsApp, ebyen, yo menm yo pran anpil, anpil espas tou. Se sa k fè, fò w toujou ap efase. Sitou moun ki toujou ap pale souvan pa vokal sou WhatsApp. Fò ke ou toujou ap efase. W ap vini nan fichye, menm jan, w ap chache WhatsApp. Vwala. Epi gen database, sa pa itil nan yo, kapab efase. Nou kapab efase sa yo. Se medya, nan medya gen anpil bagay, tout sa k sou WhatsApp la, se nan medya la yo ye. Tout bagay nèt. Ebyen, odyo, mizik yo voye ba ou, dokiman sa w voye, sa yo voye ba ou tou. Imaj, tout imaj yo anvwaye, oubyen yo voye ba ou, foto pwofil, tout la, tout bagay nèt se la nan medya yo stoke. E sa k fè si w efase l, ou efase tout bagay sou WhatsApp. Ebyen, sitou pou vokal, ou konnen ki pa itil anyen, fò w toujou vin la, w ap efase yo. Nou wè la, sa se tout vokal ki la. Yo pran anpil, anpil espas. Nou kapab klike sou tout, pran tout. Mwen m toujou ap fè sa. Epi mwen efase yo. La, vwala, nou wè, tout gentan fin efase. Menm ke li efase, depi moun ki te voye l ba ou a pa efase l, si w gen youn ki enpòtan, w ap toujou kapab rekipere l. Kisa w fè, w ap pral sou li, w ap retelechaje l si w ta vle rejwenn li ankò. Si moun ki voye l la pa siprime l. Ou wè, m ale nan voice note, m efase tout. Audio, gen de audio yo konn voye ba ou ki pa enpòtan. N ap vin la, nou kapab efase yo. Vwala. Apre sa se sticker sa nou konnen li pran anpil espas tou, yo toujou, nou konn toujou ap voye, y ap voye de sticker pou nou, alò si gen ki pa enpòtan nou kapab efase yo tou. Apre sa, stati, tout sa nou kapab kite yo, ok. Nou menm, mwen montre nou sa k pa enpòtan pou nou, lè n ap fè l, n ap efase yo. Vwala. Epi tou, nou kapab al sou WhatsApp la tou. Si n pa vle vin la, n al sou WhatsApp la. Epi nou klike anlè a sou 3 ti pwen an, nou klike sou paramèt, epi nou vini nan itilizasyon done stokaj. Ou wè la, li pran 335.3 megabay. Sa se stokaj WhatsApp la pran. Nan tout sa ki voye, tout bagay nèt, audio, mesaj, tout nèt. Ebyen, kisa n ap fè? Nou kapab klike sou li. Wi, la nou kapab vini efase yo endividyèl pou chak moun nou gen nan kontak. Katriyèm metòd la, se itilize yon aplikasyon ki tou vin ansanm avèk telefòn nan ki rele Google Drive. Mwen te fè yon videyo sou Google Drive la deja. Se te pou m te montre nou kijan nou kapab sere videyo, foto nou gen ki trè enpòtan pou nou pa janm pèdi yo. Ok, li menm se atravè yon Gmail li fonksyone. Li gen 15 giga ki disponib sou li deja. Mwen te montre tout sa deja. Alò, si w potko gade l, link lan nan deskripsyon videyo a, ou kapab al gade l. Sa vle di, sa nou gen sou telefòn nan, nou kapab vin mete yo la, si ke kapasite a pa gwo tou. Tout sa e fason nou kapab ogmante kapasite telefòn nan. Sa vle di, li menm se atravè Gmail li fonksyone. Si w genyen plizyè Gmail, chak Gmail yo y ap kapab genyen 15 giga. Sa vle di, si w ta genyen 15 Gmail sou telefòn ou, ou kapab anrejistre tout la. Mwen te montre deja kijan nou kapab kreye yon email. M ap kite link lan nan deskripsyon an tou, si w pa konn kòman. Egzanp, si w ta genyen 10 Gmail, ebyen, kisa w ap fè? Ou ta bezwen vini pou itilize tout pou Google Drive la, ebyen, si w ta pran 10, ou miltipliye l pa 15 giga, w ap vin genyen 150 giga sou li. Sa vle di, si ou ta gon premye email, kantite sa w mete, li pli 15 giga, ou kapab itilize yon lòt email ankò. Paske, m kapab di se email la ki itilize pou espas la. M panse nou konprann sa m di a. Mwen te fè videyo sou li deja. Wè, li trè enpòtan tou pou kòmsi telefòn nou pa kite l avèk anpil anpil bagay sou li. Gen moun dèfwa telefòn nan konn ap demare nan men yo, tèlman l konn plen. Epi dèfwa yo konn ap di w aplikasyon sa rete tout sa, tèlman kapasite telefòn nan konn plen. Dèfwa moun nan konn pa menm rann kont si se sa ki fè sa. E gen moun ki konn pot telefòn ban mwen. Yo di m telefòn nan, yo gen aplikasyon sa k ap make sa rete. E lè m gade m wè twòp bagay yo gen sou li. Nou konprann. Li toujou trè enpòtan pou nou ap etire fichye kache epi pa kite anpil bagay. Li pi, dèfwa telefòn nan konn ap friz tou nan men moun nan tou. Tout se mank kapasite. Rive nan senkyèm metòd la, ki se dènye a, Metòd sa m konn tout moun konnen l deja, majorite moun se li yo itilize. Kisa l ye? Se achte yon kat memwa pou telefòn nan. Mèsi paske ou te rete ansanm avè m jiska fen videyo a pou te ka aprann tout 5 metòd sa yo. Petèt genyen ou te ka konnen deja, mwen espere genyen ki nouvo pou ou. Pa neglije pataje videyo a nan tout gwoup WhatsApp, sou Facebook, pataje link lan ansanm avèk zanmi w pou yo kapab dekouvri chanèl sa paske se konesans nou pataje, nou pa nan egoyis. Vous à la prochaine pou yon lòt pi bèl videyo. Bye.